James. Oh, afè pa m, sa ki fè la baz? Sa pa nou, frè. Mwen kontwòl ou. Ah, nèg la menm. E poutèt sa m konnen lè w toujou ye. Ye, kòman w fè lè w renmen chita menm? Non, non, ti detant vin pran la baz, ou konnen, poze m poze m baz. Ah, ou tèlman serye, ou t renmen apa. Ou konnen baz. M limite pami foul. Ok, monchè, s on bagay ki rive m la menm. M vin esplike w bagay la. Ou konnen se nèg sa w ye pou mete m deyò menm. Sa k pase? Met pat nan alèz monchè, sa vle pa moun yo. Èske w konn pwofesè ki konn ap ban m leson an? M konn misye Junior, nèg toujou klase, ti chemiz sou li byen nòmal. Sa k pase? Prete l, prete l, prete l pou m prete l. Ki bagay? Prete l pou m prete l. M ap fè blag, blag m ap fè. Se toujou ap tire mesye. Blag m ap fè. Mete m alèz mesye. Ou konn misye gen yon ti pitit fi ki gen 11 an. Monchè, yo pa jwenn vijinite ti pitit la. Li fè, di m la? Li de vyèj. Non, pil nèg ap site nan bagay la. Monchè, ou konnen mwen menm se yon nèg serye m ye, m pa twò nan afè nèg. Mete m alèz monchè. Mete m alèz monchè patnè m ou ye. Mete m alèz monchè. Mwen vin dirèk alò, vin dirèk. Lè w di m vin dirèk la, ou sispèk mwen? Ou afè pa m, e gon bagay ou dwe esplike m wi monchè. Mete m alèz monchè. Yon sèl fwa m t ale. Ah monchè komik monchè. Ou mechan monchè. Yon timoun 11 an baz, yon sèl fwa w ale ah monchè. Depi ti kabrit la pouse kòn, li ka kòche. E pa sa, e pa sa ki la monchè, e pa sa monchè. Timoun li ye baz. Ah monchè. Ah w ap fè m deside. M pa esplike w bagay la pou m fè m la moral la. Ah monchè. 11 an timoun nan genyen an. Telefòn m ap vibre men. Ah monchè komik monchè. Manman m wi. Kounye a m sot lakay la l ap rele m. Talè, talè, m pa vle pou l konnen si m avè w la. Li pa vle m. Hello? Bon kounya m sot lakay la manman w ap mande kote m ye kounya la m sot lakay la kounya la oh m pa ka fè yon ti soti menm sa k pase? Kisa? Alo? Sa k pase baz? Li poko fin menm fin di m koze a. Ti sè m nan menn. Ti sè m nan gen 12 ans. Mwen m al lopital avè l, yo pran vijinite l. Kisa baz? Sa m ap di w la baz. Lèzòm mechan. Chaje baz. On timoun, on timoun konsa. Ah monchè pwoblèm. On timoun 11 ans baz, on sèl fwa w ale ah monchè. Depi ti kabrit la pouse kòn, li ka kòche. E pa sa, e pa sa ki sèl la monchè, e pa sa monchè. Ban m yon minit telefòn ou gen? Ban m minit. Men fò arete moun sa kanmenm. Moun pa konn antre nan fanmi m pou fè dezòd. Pou antre nan fanmi m pou fè gwosè dezòd sa. Yon timoun konsa. Talè. Apa nimewo sè m nan make ma chérie sou telefòn ou? Nimewo sa w li ye baz? Se ou ki fè bagay sa? M pa t konnen baz monchè. Sa w li ye baz? Kòman ou pa t konnen? Tèt mwen vòlè ou pa konn sè m nan? M pa t konnen baz. Afè pa m ou ye si m te konnen monchè m t ap. Kenbe telefòn ou. M ap fè w arete w. Arete m baz, ki arete m nan? M te di w nan lakou lakay mwen, moun pa ranse ak moun, moun pa fè nenpòt tenten nan lakou lakay mwen. Ou vini. Ah monchè afè pa m baz. Timoun 12 ans. Ah monchè baz. M te dwe fè arete m baz. Ah monchè, ann vin pale baz, ann pale monchè baz. Kisa w pral di m ankò la? Ann pale baz monchè. Sè m sè m wi. Ou wè jan l pa dous. Ou wè jan bagay pa dous. Kisa w vin di m la? Kòman l pa dous la? Ah monchè, ou wè domèn pou pwofesè a. Ou wè jan l pa dous baz. Sa m di w la. Epi m tande w di w ap fè arete m baz. M ap fè arete w, m di w sa, nan figi w m di w sa, m pa di sa dèyè w non. Konnen m pa konn pè moun. Si w fè arete m, m ap fè arete w tou baz. Kisa? M ap fè arete w. Kòman w ap fè arete m? Ki m pa fè arete w baz? Epi pwofesè a, ki m pa fè arete w? Chat konnen, rat konnen, bak may arete la baz. Epi m a tande sa nan bouch ou baz. M p ap di sa ankò non. Ah ok baz, ou mèt ale. M p ap di sa ankò, pa fè sa ankò, m p ap fè sa ankò, pa fè sa ankò. Dakò baz. Nou toujou kolòn? M pa konnen. Oh, ou pa fè pa m ankò? M pa konnen, m pa patnè pou ankò. Oh. Nèg la vin kont figi m, nèg la vin pran swen. Nèg la wale pou pran swen m ou bay. Pa bliye, depi ti kabrit la pouse kòn, li ka kòche, se ou ki te di l, n ap toujou patnè. M pa patnè pou ankò.